Se sa k fè m renmen Bondye, e Bondye twò gran. E kote m ye a sèvitè, yo di m m ap brile, m ap brile, m ap brile. Kounye a m di m pa gen koze avèk nou, pa gen plenyen la, e gè l ye, nan gè nou vini, kontinye brile, mwen menm, lè m vle m a voye nou ale. Men, sèvitè ban m tou pataje yon bagay avèk kèlkeswa moun k ap gade m. Nan levanjil dèfwa nou twò saj. Nou twò gen bon kè. Ban m di w, on moun atake w, ou menm, li pa ka pran w, fò w fè Bondye frape l pou l ka wè sa Bondye w ap sèvi a. Epi pandan kote m ye a, Dye di, zanj yo k avè m nan, dè milye sòlda. Sa vle di, y ap di m, kèlkeswa sa w bezwen la, mande l. Epi, m di, m vle wè moun k ap fè m tèl bagay, k ap pèsekite m nan. M bezwen konnen l, se yon priyè m t ap fè. Pèsonèl avèk Dye. Epi, m wè Foto moun Dye moutre m yo sèvitè, se moun ki toujou ap mande m. Men Dye pa janm kite m voye ba yo. Sa vle di, mande m kòb, wi. Moun an Ayiti k ap rele w mande w lajan. Moun pa m. K ap mande w lajan. Wi, k ap mande m. Dèfwa yo menm menase nou men m pa okipe yo. Yo menase m, mwen priye, m ap priye. Dye pa janm kite m voye, sa vle di pou m voye pou yo dejwe m. Se menm sa w voye a, se menm li pou yo ka jwenn mwen. Men Dye toujou kenbe m. Se la menm sèvitè, Dye ap moutre m, Dye di, se moun sa k voye fè sa. Men Dye di, mande m kèlkeswa sa w bezwen la. M di, mwa a pa dwe fini. O non de Jezi, piske pawòl la di nou se Dye, kèlkeswa sa nou di l ka kreye dè efè. Epi mwen menm antanke Dye, alelouya, amèn, antanke Dye m kreye pawòl mwen. M kreye l dan le non de Dye, m di, mwa a p ap fini, sa k te vin fèt la fò l fèt nan fanmi m, fò l fèt, m pa bezwen konnen jan l pase l pase. Epi pandan m rete vre sòlda, ou pa mande m kont, dan rache, tèt kraze, mwa a poko fini non sòlda! O non de Jezi, e m pa plenyen, m pa nan plenyen sèvitè, sa vle di m ap pale kijan Bondye m nan gran. Moun Bondye moutre m yo se mwen dan kraze, tèt kraze o non de Jezi. Sa vle di gègè nèt sèvitè. E wè m te ka tou di w, temwanyaj la fini la, gègè nèt wi. Sa nou vle mande m, sa vle di m santi m ranpli sèvitè. Lavayach. Sa vle di pa gen anyen, pa gen anyen m ka pè. E ki konsèy m vle bay yon moun k ap sèvi Bondye? Depi w pran Bondye w lè w serye pa gen plenyen. E sèvitè yonn nan bagay m k ap di w, paske gen bagay m viv nan fanmi m deja. Nèg ki pran pòs pi gwo mechan yo, se avèk yo m adrese mesaj sa. Dye ap, Dye k ap pale avè w, se pa mwen. Celui qui vit en moi. Sa vle di, e sèvitè, nèg ki pi gwo mechan, sa vle di nan yon fanmi lè gen mechan, nèg toujou di, a, nèg sa nèg pa ka pale avè l non. Paske mechan li ye. Depi w pale, anpil moun ki legliz sèvitè. Mesaj sa m vin avè l pou moun legliz yo. Gen twòp moun legliz ki p ap regle anyen legliz. Nou pa ka gon pwisans konsa. Piske moun nan fanmiy lan se satan li ye, satan l ap sèvi. Ban m di w. E yonn nan bagay ki fè m wont sèvitè. M pa ka sèvitè Bondye, gad jan m fre, gad jan w fre, nou tout la ki fre, ou konprann sa m di w la. Satan nan raje l ap dòmi. Pa respè figi w, tou santi fò. Talè. Ou pa wè ou pa wè lè l pran moun yo pa sa l fè moun yo fè? Wi, tou santi fò sèvitè. Benyen nan labou. Wi. Paske se yon labou li ye. Wi. Benyen nan labou. Pou nou se moun limyè sèvitè, pou Satan vini l ap fè yon bagay, pou m pa ka kanpe antanke ki reprezante le Dieu tout puissant. Non, non, non. Ou pa, nou pa nan batay. Amèn sèvitè. Epi pou m byen di w.